frekan anndan w lan. M chase w! M chase w! W ap tonbe! O non de Jezi! O non de Jezi! Sa ka fèt, sa ka fèt moun YouTube mwen yo, map di nou bienvenue, welcome sou chanèl lan, mwen se Ketika, pou sak pa konnen m yo, map di nou bienvenue sou chanèl sa, mwen vrèman kontan pou dènye videyo a jan m wè nap gade l, nou pataje li, e nou renmen li, so m gentan konn sa nou renmen deja, pa enkyete nou, pa enkyete nou, anvan semèn nan fini, m pwomèt nou map fè yon bèl prank, m gentan konn kiyès map prank, so m paka bay twòp detail sou li, twòp detay sou prank lan, koz m pa vle moun yo konnen, so. But veye video sa. So video m pote pou nou jodi a, son video kap fè aktyalite sou Facebook ki se on fi kap bat manman l kote w wè pitit pitit li ap bat manman l. Map met video an pou n ka wè, apre sa nap fè diskisyon aprè video an. Please, si w poko like, ou konn sa pou fè deja, si w poko abòne, subscribe, like, comment, share, pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Keep on watching. Gade video an. Si son moun ou pa vle wè bagay sa yo, skip video an pou ka wè opinyon m de video an. Bon, li pa pran medikaman. Glise atè a, glise. Li sou estera. Jacqueline gen rezon, wi, lè l pa vle Jacqueline. Jacqueline di konsa, manman w kraze fwa w deja, pa kite l kraze l ankò non. Avanse, avanse, avanse. Avanse, avanse. Avanse la, avanse. Ale, ale. Rele 911, rele 911. M ap rele 911. Kote telefòn nan? Oh mwen menm sa Amalia pou li, pou m ta pran ti ti malpwòpte bagay moun lakay yo. Davidson pran telefòn nan fè videyo l. Ki frè pa gen la? David call 911 m ap rele polis pou ou prale. M pa èd avè w. M pa bezwen polis pou m ta vin sot lakay ou. W ap kite kay la. M fatige avè w fè chwa. Non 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 non. Non. Mwen m konn tout sa l ap fè. Ki pran bagay ou. E konsa l ye. Lakay pa w. M p ap kite sa fèt. M di w sa. M di w sa. Avèk le sang de Jésus m ap movèzespri k anndan w lan. M chase w. M chase w. W ap tonbe. O non de Jésus. O non de Jésus. O non de Jésus. Ou posede. Ou posede lougawou. Ou posede. Ou posede. Ou posede. M rebuke you. M chase w. Movèzespri. Movèzespri. Pran telefòn mwen an mwen. M chase w. M rebuke ou. Mwen posede m vi. M gade. M chase w. O non de Jezi m chase espri w la. M chase espri w la Amalia. Espri fò w enpoze m viv la. E ou m ap antere. M kòmande w! M kòmande w respekte moun! M kòmande w! M kòmande w! M kòmande w! Yes, yes, yes! Yes, m kòmande w! Wi, wè jan l mechan, wè jan l ap bat mwen, wè jan l ap pichkannen m chita la. Pran gode dlo mwen, pran gode dlo mwen. Pran boutèy dlo mwen. Pran boutèy dlo pou mwen, pran boutèy dlo mwen. Vide enpe dlo sou mwen. Kisa, kisa, kisa? Pran lòt boutèy dlo pou mwen. Pran lòt boutèy dlo pou mwen. Ou fou. M chase w. Rebuke ou. O non de Jezi. Tonbe. Tonbe. Tonbe! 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 M rebuke ou, m pa pèdi benediksyon m pou ou. Ou fou! M rebuke ou. Vide, vide. Anmwey! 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 Mezanmi! Mezanmi! Marina ap touye mwen! M rebuke ou. Anmwey! M rebuke espri sa. So ok, video la, video sa m sot montre nou an la timoun, li fè m mal, li fè m mal paske mwen menm mwen gen manman. E m ta renmen pou lè m te grandi grann mwen te la koz grann mwen mouri depi lè m genyen 8 an. Pou on manman ou pou on timoun ou gen ou gen pitit ou gen kè pou ap trete manman w konsa pandan se tan wap di se kretyen w ye, se kretyen w ye, non Bondye pap renmen sa lakay ou, ou gentan pèdi plas ou nan paradi an. Paske ou pa ka ap leve on timoun pou ap montre timoun nan ke li ok pou ap bat manman w, pou ap pran pòz le sang de Jésus, ou ret ou chase l, ou chase l, ou chase l. Bib la pa mande sa, li a mande sa. Bondye pa mande sa nan syèl la. Bondye di pou w respekte moun ki pi gran pase w. Nenpòt sa manman w fè w pa sipoze aji avè l konsa. Jan dam sa aji avè l lan, Bondye ap fè l peye sa koz tout sa w fè sou tè a e sou tè w peye l. Koz timoun nan, timoun nan, timoun nan inosan. Bon wap montre timoun nan pou l voye dlo nan figi manman w, nan figi grann ni. Epi wap di le sang de Jésus, le sang de Jésus bagay sa yo. Se ou ki gen dyab la sou ou. Se dam nan ki gen dyab la sou li. Paske ou pa sipoze derespekte manman w pou kite ti pitit la ap voye dlo nan figi manman, ap voye dlo, ap voye dlo nan figi manman an. Kiyès ou ye? E epi e pou kretyen, sa pa kretyen non. Bondye pa Bondye pa nan fè avèk fo kretyen sa. Se moun sa yo ki enpeche legliz la gen bon moun ladann wi. Epi sa pi mal la, lap goumen a manman l epi lap prepare l pou lal legliz. Se premye moun sa k bal di amèn nan sal la. Sa pa bon. Bondye ap pini w, ou sipoze respekte manman. Ou pa gen 2 manman, ou gen yon sèl manman nan lavi w. So ou pa gen dwa pou ap fè sa w ap fè. M pa konn si w ap gade videyo m nan ou pa, m pa konn si moun ap share li ou pa, but sa w fè an li vrèman pa bon, li vrèman manke de klas. Si manman w gen yon pwoblèm mantal, se poutèt sa gen terapis la, gen saykolojis yo al kote yo pou yo ka trete manman w. E pa bib la k ap vin trete manman w. Bondye bay, Bondye bay lèzòm, lèzòm e sèvèl pou l ka aprann sikoloji, pou l ka ede nou. But jan jan w ap eseye ede manman w lan e pa konsa l ye. Pou w ap met manman w deyò. Pou kiyès ankò? Pou yon mari? Yon mari ou ka marye e remarye ankò. Manman w ta pran ta pèdi yon bag pou ou. Ou ka achte plizyè bag. Sa manman w fè pou ou, ou ka ranplase l. Manman w pote w pou 9 mwa, manman w pase mizè avè w tout bagay sa yo, kounye a ou vin nan peyi blan epi wap pran pòz ou sa, koz wap fè manivè la epi sa w kapte kè manman w, ou sipoze pran swen manman w, manman w se manman w li ye, e lè l tap pran swen w yo. Epi epi wap leve yon ti gason nan amerika, ou konn jan amerika ye avèk timoun deja, timoun nan amerika se timoun ki engra. Ou konn sa trè byen. Pou ou menm pou wap fè sa ou fè a la bagay amerikèn ap fè manman yo, ayisyèn ke ou ye, ou son granmoun ankò pou wap fè sa, sa montre ke ou pa gen klas anpil. Pou moun pou moun kap gade videyo sa, bagay sa vrèman fèm mal, m fache m e m kriye dèyèl. Paske menm pou jan m renmen manmanm, pou mwen dam sa ap trete manmanl konsa, epi devan maril ki son etranje pou li. Epi ou gon timoun kap gade w, On timoun kap gade w, epi w se kretyen, bon, nan kisa legliz tonbe la? Nan kisa le sang de Jésus tonbe la menm? Nan tenten sa yo tonbe? Ou ap renye w, w ap bay sa yo? Ah, cheri doudou kè m nan dayè ti gason w genyen ou deja, se konsa bèl fi w pral fè w, ti gason pap fè anyen pou ou. Paske nou menm nou pa merite pitit. Paske egzanp sa pa bon. Respekte manman. Mesye ooh. Ka nou grav wi, ka nou grav. Paske se se egzanp sa yo nap eseye bay jenès la, jenès la vrèman, jenès la vrèman nan won. Oh. Sa vrèman pa bon. So, ok. Wi timoun se menm moun sa yo wi e menm moun sa yo lè lè ou wè yo gen kansè yo malad tèt yo ap fè yo mal tout la sent jounen yap moute desann kay doktè se yo menm wi epi ou wè pitit yo ap pase mizè se jan de bagay sa yo nou fè wi jenerasyon an jenerasyon ap peyel nou pa sipoze konsa kretyen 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 e bib la k di w bat manman w e bib la k montre w pou voye dlo nan figi manman w pou ap bay manman w pou ap rele 911 e nursing home nan nursing home nan se pou tout moun li ye wi e pou tout moun ti gason nou wè la k ap di w bat li jere l jere l jere l la e li k pral jere w nan nursing home nan wi kote pou pou CNA ap peze do ap fè w pase mizè paske w derespekte manman w non sèlman w derespekte manman w ou mete l sou social media pou moun wè Pou moun wè jan w son bèt pou ap derespekte manman w. Timoun respekte manman nou tande, respekte manman nou koz gen moun nou wè nan lari a kap pase mizè se yon se yon madichon yo genyen koz madichon manman pa menm jan ak tout madichon. Respekte manman nou. Pa leve men sou manman. Like fi a te ka fè yon bann te gen yon bann lòt jan fi a te ka jere sa. Gen yon bann lòt jan fi a ka jere sa. Epi w la vin di, oh manman m pa fou, se espre l fè. Bon m bon, wè pèp ayisyen, gon bagay ki rele sikoloji. Bagay sa li egziste, li bon. Ok, tèt la, moun malad nan tèt vre. Moun, lè w gon timoun wè pa ka aprann lekòl, e pa espre l fè. Li gen pwoblèm mantal li vre. Sispann bagay sa, sispann bagay tan panse tankou antikite sa, pa gen bagay dyab, se maladi yo ye, e pa fòt moun. Bondye mete yo, Bondye gen tretman pou yo tou. Sispann pran bib la fè tenten avèl. Bib la pa mande sa. Si nap si nap di e kretyen n ye, aji an kretyen n ye. Pa vin pran bib la pou ap pou ap kouvri, pou ap jistifye vye aksyon wap fè yo. Koz kretyen pa nan tenten sa. Vrè kretyen an pa fè bagay sa. Vrè kretyen an pa jije moun. Vrè kretyen an pa nan fè bagay sal sa yo. E ti e se se sa m te vle e sa m te pote pou nou sou chanèl lan. E jan m di nou an toujou gade chanèl lan koz ap gon prank m ap lage nan fen semèn nan k ap move anpil. E m konn sa nou renmen timoun m konn sa nou renmen. So kite bagay la prank lan m ap fè l pou nou. So lòt videyo al gade yo like yo comment anba yo banm like montre banm love lan.